Zanmi entènot, byenvni sou medya pa w. Ann Ayiti, yon konsèy prezidansyèl ap pare pou pran chaj peyi a. Malgre tout dout sou efikasite yon sistèm gouvènmantal konsa kapab genyen nan pote yon solisyon nan kriz peyi a ap travèse, sa fè deja yon bon bout tan. Daprè yon sous fyab, 24 avril se dat ki fikse pou enstalasyon nouvo konsèy prezidansyèl la, ki pral ranplase gouvènman Ariel Henry a atravè yon lòt tranzisyon pwovizwa. Misyon konsèy sa a se restore sekirite piblik nan peyi a ak òganize eleksyon jeneral yo, elatriye. Ariel Henry, ki eritye pouvwa a ann Ayiti apre asasina prezidan Jovenel Moïse, 7 jiyè 2021, 30 mwa apre, pa rive retabli sekirite ak fè eleksyon yo, jiskaske menas gang yo fòse l rete aletranje kote l ap jere pouvwa a adistans, menm kan lòt manm gouvènman an sou plas ann Ayiti ap likide lèzafè kourant, apre Premye Minis Ariel Henry te fin anonse demisyon l. Konsèy prezidansyèl sa a ta sanble se dènye zèl kat kominote entènasyonal la met sou tab negosyasyon yo, apre plizyè tantativ echwe caricom te fè nan eseye mete aktè ayisyen yo chita ansanm pou jwenn yon solisyon nan kriz politik peyi Dayiti a. Kesyon anpil moun ap poze, si Ariel Henry ki pase plis pase 30 mwa nan tèt peyi a ak tout pouvwa li nan men l, anplis ak bakòp kominote entènasyonal li byen rèd, rive echwe, kisa ki di konsèy prezidansyèl sa a ap reyisi? Oubyen èske divès pati politik ki fòme konsèy prezidansyèl sa a pa pral pwolonje dezakò diferan akò ki te sou tab negosyasyon yo pandan monte desann caricom t ap fè pou eseye abitre kriz politik la ann Ayiti, tankou akò Montana, 21 desanm, sosyete sivil, elatriye? Toutfwa, Leslie Voltaire, youn nan manm konsèy prezidansyèl la, anba banyè Fanmi Lavalas, di gen espwa e deja anonse sipò l pou pnh la ki nan premye ran k ap goumen prèske ak zong li kont fenomèn ensekirite a. Posib pou n bay pnh la tout kalite mwayen pou l ka fè travay li ak plis efikasite. Jodi a, mwen gen dlo nan je m lè m wè sa k ap pase nan peyi Dayiti. Depi mwen te pi jèn, mwen te chwazi angaje m nan zafè jesyon peyi mwen. Mwen toujou gen konviksyon ke tout moun se moun e tout moun sipoze viv kankou moun. Leslie Voltaire di chay peyi Dayiti ap pote a pa piti. Li ankouraje tout Ayisyen mete men. Nan katchouboumbe peyi a tonbe jodi a, yon sèl moun, yon sèl gwoup p ap ka leve gwo defi ki devan nou an. Se nou tout ansanm ki pou travay nan tèt kole. Travay pou rebati Ayiti a pa fasil. Se yon gwo konba. Nou gen opòtinite jodi a ansanm pou nou refè sa zansèt nou yo te fè an 1803, kote tout jèn nan nasyon an te reyini ansanm pou ban nou yon peyi ak yon drapo. Sepandan, pou aktivis politik e jovenelis Rosemond Jean, konsèy prezidansyèl sa a deja echwe, menm jan ak ekip Ariel Henry a. Pandan kèk aktè politik di yo prefere yon prezidan pwovizwa ki soti nan kou kasasyon, anpil lòt di yo an favè Guy Philippe, ansyen senatè Grandans lan, kòm prezidan pwovizwa peyi Dayiti, akoz espesyalite li ak espètiz li nan zafè sekirite. N ap raple, Konstitisyon amande peyi Dayiti a pa gen okenn pwovizyon pou youn nan fòm gouvènman pwovizwa sa yo, an absans yon prezidan. Yon pwoblèm, dapre anpil obsèvatè, ki ta dwe adrese e rezoud nan nouvèl konstitisyon y ap pale pou Ayiti a. Sèl fason pou premye nasyon nwa Karayib la ta rive mete fen nan sistèm defakto sa yo l ap viv depi apre ane 1986. Mwen se Arthur Jean Pierre pou Medya pa w.